Mes amours, mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Bò kote pa m, mwen trè trè byen, gras a Dye. Jodi a nou tounen avèk yon lòt ti resèt. Kè m kontan, mezanmi, kè m kontan. E ti resèt jodi a, se poul anba fou, ok? Nou pral gade kisa ki genyen nan kwizin nan jodi a. Mwen te gentan netwaye vyann mwen, mwen te gentan ba yo sitwon. Kounye a la, m ap annik cheche l avèk yon ti napkin. Mwen renmen lè vyann nan cheche, ok? Nou menm nou fè sa nou vle, nou granmoun. Sa se yon ti epis ke mwen fè. Si nou bezwen gen resèt epis natirèl sa, fè m konnen nan videyo a. M ap mete chou pou nou konn kòman pou n fè epis natirèl nou byen santi bon, ki byen byen gou. N ajoute yon ti sitwon, nou konnen se manje ayisyèn, manje ayisyèn zuzu parèy mwen yo, fòk gen bon ti sitwon, bon ti sèl, bon ti poud magi. M pa konnen si nou tout nou tranpe vyann konsa, men mwen menm mwen renmen mete jaune ze nan vyann mwen. Se pa tout fwa m fè l, men pafwa m santi ti gou sa a, fò m chèche ti gou an. Ok, mes amours, m ap mete chou ke vyann nan byen byen asizonnen, ok. Kounye a la, lè nou fin asire ke nou epis antre nan tout ti kwen vyann nan, tout ti kote nan vyann nan, kounye a la, nou pral ajoute yon ti pwav an poud. Ou pa bezwen met anpil pwav. Konsa tou, si w renmen pwav ou, mete pwav ou. Jan m di nou an, mezanmi, afè kwizin nan, li pa gen padon, ok? Pa gen yon metòd, se metòd sa ki pi bon, se metòd sa ki pi pa bon, ok? Kèlkeswa fason nou fè l la, li bon. Depi li gou, moun ka manje. Lè nou fin byen brase l, nou pral ajoute yon ti poud magi. Ou menm ki renmen ti videyo nou yo, ki poko abòne avèk chanèl la, sa w ap tann? Abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou di nou kisa ou konn mete nan manje w, si w konn mete jaune ze, si w pa konn mete jaune ze, kisa ou wè nou mete ke ou menm ou pa t ap mete. Sa w ap tann pou abòne avèk chanèl la? Voye l bay yon zanmi, yon fanmi w, pou l vin gade epi kominote a agrandi plis, pou fanmi an agrandi plis. Kounye a, n ap ajoute yon ti piman, yon ti piman pike, yon ti tabasko. Lè vyann nan fin pran tout engredyan ke nou te mete yo, kounye a nou pral kouvri vyann nan, n ap kite l fè 30 minit nan asezònman, nan marinad la. Mwen pa t gen tan pou m te montre nou kote m t ap kale kawòt, piman dous, zonyon, avèk lòt ti detay nou wè nan pirèks la. Men nou menm, nou ka mete sa nou vle nan pirèks la. Sa nou vle. Nou ka mete konkonm, si nou vle mete konkonm, nou ka mete bètrav. Sa nou vle, nou kapab mete l. Mwen menm, mwen te vle manje l konsa, se konsa ke m te vle l, mwen fè l konsa. Men nou menm, nou ka mete sa ke nou vle ladan l. Mwen gentan fin ranje poul mwen nan pirèks lan. Kounye a la, mwen pral mete l nan fou. Mwen menm, mwen renmen lè poul lan byen, byen, byen kwit nan fou an. N ap kite li pandan 30 minit nan fou an, pa plis. Nou ka kite l a 180 degre oubyen 190 oubyen 200. Men mwen menm, pou pi rapid, m konn kite l a 200 degre pou l ka fè mwens tan. La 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 la, manje a gentan bon. Ok, koulè ke m te vle l pran an, li pran menm ti koulè a, jan ke m te vle l la, se konsa li sòti. Mon Dieu, bagay la tèlman bon, bagay la tèlman gou. Mwen te prepare yon ti diri byen, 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 byen grese apa pou m te manje ansanm avè l, pou l te akonpanye avèk poul la. Mon Dieu, manje a te tèlman bon. Apre sa, mwen bwè yon vè ji dèyè l, yon vè ji zoranj byen, byen, byen glase dèyè l, epi m ale dòmi. Mes amours, mwen espere ke nou te renmen ti resèt sa. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi w. À la prochaine. Bye! Bisous!